Sa va gade fou. J'étais bien. L'année dernière, j'étais là avec les élèves. J'ai été déclamer un poème qui a pour titre Au respect pour Papa Dessalines. Les élèves sont très joyeux. Mais pour aujourd'hui, c'est un autre. Un grand poème écrit par Jean Chancelier du poète Malpougra. Poète là, ma pensée ici, c'est pour vous faire entendre une belle réalisation, un joli poème qui nommé Citadelle yon mèvèy san parèy. Donk, sa demontre ke lè nou gen lye istorik lakay nou, fòk nou mache pou nou konnen yo. Si yon sitadèl sot Miami, si yon touris sot Miami, pa egzanp, li vini kote Sitadèl ye oubyen Labati, Vètyè, Bwa Kayiman, fòk nou ka mennen l. Paske se yo ki reprezantan peyi a. Si Sitadèl kraze, paske Ayiti kraze. Sitadèl reprezante Ayiti nan lemond antye tout kote w pase. Ebyen, je vous demande humblement un vote d'approbation, un petit silence. Mwen pa vini pou m fè politik, men m ap fè yon mesaj pase antanke powèt. M pa diplomasi, men se powèt m ye, m ekri pou m fè kòb an m. Pandan ke m ap defann Gendonave. Ok, vous êtes d'accord? Attention! Pour le salut, un, garde à vous, deux. Sitadèl yon mèvèy san parèy. Sitadèl yon mèvèy san parèy. Istwa m ekri, istwa m chante, istwa m rakonte e li deklame. Mezanmi, avan m antame, yon ti silans mwen reklame. Silvouplè fè m plezi, valè Sitadèl m ap pwoklame. Tande m byen lè m fini pou m ka aklame. Ok, Sitadèl lavil nou an se yon bèl mèvèy. Se yon mèvèy, mèvèy li san parèy. Men elas, li vin tankou yon mò ki san sèkèy. Paske nou pa gen dirijan konpetan ki konnen valè l. O Henri Christophe kote ou ye? Vin wè Sitadèl la Senyè. Vini wa wè li vin san valè. Se etranje ki kanpe nan baryè. Dirijan ayisyen likide l, pafwa menm pou antre se nan lapriyè. Sitadèl, bèl mèvèy, pou valè san yo sa pou ou ki vèse, pou jan ou byen kanpe, pou jan ou deplase, pou valè moun atravè lemond ou fè deplase, pou jounen jodi se konsa Ayisyen fè w pase. Tande, mwen lage sa nan men bay jodi tande. Pèp ayisyen, kilè n ap fè m respekte devan lòt nasyon? Nan klasman mèvèy, yo met Sitadèl nou an jis an uityèm pozisyon. Pèsonn dirijan pa fè okenn entèvansyon pou poze kesyon. Yo obeyi san konprann paske yo anba dominasyon. Yo anba dominasyon, wi yo anba dominasyon. Yo depanse yon dal san sousi. Yo pa pale pou yo pa koupe viza yo, fè yo rèt isi. Paske madanm yo ak pitit yo aletranje ap etidye diplomasi. Y ap vizite Tou Efèl pandan ke yo pa menm konnen Palè San Sousi. Mezanmi, kilè n ap konnen valè valè e pou nou ba yo valè? Kilè n ap monte drapo nou an alè e desann li alè? Mwen vin poze nou kesyon, si nou konnen kilè, di m kilè. Sitadèl se pou nou tout paske se yon eritaj. Se yon eritaj san parèy devan lemonn ki ba Ayiti yon bèl vizaj. Nou tout se eritye, an nou sispann pran li pou tapaj. An nou travay davantaj pou nou wè kijan nou ka ba li yon bèl imaj. Sitadèl yon mèvèy san parèy. Donk, notre chef directrice.